pataje enfòmasyon sa yo avèk nou. Nou konnen Labib di, "Mon peuple périt faute de connaissance." Donk, gen erè yon moun al fè, li fè l senpleman paske l pa konnen. Donk, nou te vle asire nou ke nou pote enfòmasyon nan bon ti mamit pou ou menm. Donk, kòm nou di, donk, n ap genyen dè avoka, donk, k ap la avèk nou, moun ki nan domèn, donk, jiridik, paralegals that are there, that will be able to help us with some questions. So, ceci étant dit, m ap pase Pastè Jimmy kounye a, ki pral fè entwodiksyon tout espesyalis ke nou genyen avèk nou yo. Donk, aprè, l ap jis li yon ti biyografi, epi l ap entwodui yo youn aprè lòt, epi n ap kòmanse. Au nom de Jésus. Amen, amen. An nou di Bondye mèsi ke nou te gen avèk nou premye avoka nou gen avèk nou, se excuse me, Cassandra Supreme, Supreme? Cassandra Supreme. She is, hallelujah. Cassandra has been practicing immigration law for 13 years, and she is currently a member of the Haitian Lawyers Association. She is currently the Family Defense Program Director at Americans for Immigrant Justice, AIJ. She works at the Catholic Legal Services for over a decade as a staff attorney, supervising attorney, then a managing attorney. She represents clients before Immigration Court, Board of Immigration of Appeals, and the USCIS and Immigration and Customs Enforcement, ICE. She represents clients in all immigration-related matters, including not limited to TPS and DACA, asylum, Haitian Family Reunification Program, family petition, adjustments of status, cancellation of removal. So it is an honor for us to have one of our other lawyers here, Cassandra Supreme. Praise God. Thank you so much, Cassandra. Thank you. Our second guest this evening, this afternoon with us is Louni Dejina Eskew. Okay. Louni. She's the founding attorney of Eskew and Associates, a multi-practice law firm and title company in Fort Lauderdale Lakes, Florida. Prior to opening her own firm, she practiced in the area of academic and business law. She earned her degree, her jurisprudence degree from Florida State University College of Law. She graduated cum laude, the top 15% of her class. Praise God. We also have with us another attorney, Ruth Jean. Okay. Ruth Jean, she has been practicing law since 2006. She is a published author, an attorney, and owner of the Jean Law Group. She graduated cum laude from St. Thomas University of Law and served as staff editor in its law review. And finally, we have one of our own. This is Sister Shirley Sanon, and she is a paralegal and accredited representative for the DOJ. She provides immigration services for South Florida refugees, and she's part of the worship team. Amen. Again, we thank the Lord for them taking out of their busy time to be here as we go ahead to begin our discussion this evening. Thank you, ladies. Thank you. Praise God. Okay. Well, one of the first thing that we're gonna, donk, youn nan premye bagay ke nou pral kòmanse avèk li, se pandan nou t ap pale a la, nou t ap pale dèyè a, nou te mansyone humanitarian visa. Donk, youn nan bagay ke yo te di nou, it's not a humanitarian. Li pa yon viza imanitè, it's parole. So, Longina, can you explain ki diferans ki genyen ant parole and humanitarian visa? Donk, petèt nou ka kòmanse a sa. Bonjou tout moun, nou kontan ke nou la avè nou. So one of the things that is different than applying for a visa versus this parole process is the parole process is, number one, more streamlined. So there is, in a sense, a more quick timeline in regards to this program versus a visa. Donk, youn nan diferans, alò we can, I'll translate. Donk, youn nan diferans, se ke sa, pwosesis sa li pli rapid ke yon viza nòmal. Ok. Nòmalman, lè w aplike pou yon viza, nan peyi ou ye a, pa egzanp, si w Ayiti, ou oblije tann ke anbasad Ayiti ba w yon apwentman, epi ou fè yon entèvyou la, apre sa, yo ba w viza, ou ka vin vwayaje isit. Versus parole program nan, si sponsor a apwouve pou ou, yo ap itilize yon bagay ki rele yon CBP One Mobile Application, se yon aplikasyon. Epi sou aplikasyon sa, y ap ba w otorizasyon pou vwayaje. Lè ou rive pa vòl Etazini, ou ka jis montre aplikasyon sa kòm approval, epi ou ka antre konsa nòmalman, san w pa t oblije pase pa anbasad. San ke w pa bezwen pase pa anbasad. Ok. So what she's saying is for that with this particular parole, it's not called a visa, it's a parole. But once you fill the application and you receive that letter, that letter is basically your permit to travel to come to the U.S., and that's all you won't need to go through the embassy process to do an interview, to get a visa, et cetera, et cetera. Okay. If I can add something, Yes, please, Pastor. Please, yes. Again, thank you all for having us. On lòt diferans ant viza avèk parole la, on moun pa ka vwayaje antre soti avèk parole la. Parole la se yon sèl antre li ye. So li enpòtan pou nou pa rele pwogram nan viza imanitè, paske se pa yon viza li ye, se yon parole li ye. So li bon pou yon moun rantre yon sèl fwa e pa gen vwayaje antre soti tankou yon viza. Mèsi, sa se yon bèl diferans. Sa, Donk, sa se yon gran diferans pou nou konnen. So basically, with this parole paper you will get, you can only enter the U.S. once. You cannot use it to travel back and forth. Only for one entry. Yeah, m ka ajoute yon lòt bagay. Youn nan fason ke yo tradui l tou, se libète ak kondisyon. So, Libète a kondisyon. Wi, se yon lòt fason ke yo tradui l an kreyòl. Yo tradui, ok. Donk, libète a kondisyon, men libète Yeah, so another way they translate it is conditional liberty. Right? That's another way they translate. Ok. Donk, mèsi. Donk, sa, se deja yon bèl klarifikasyon sou nati viza avèk nati parole, donk, ki enteresan. Donk, ki peyi, parlez-nous un petit peu de ki peyi ki elijib pou sa. M pa konnen, Cassandra. Bonsoir. Bonsoir. Thank you for having me. Yeah. Merci beaucoup. Et pour le moment, se senk peyi ki elijib pou parole sa. Gen Ukraine ki gen pwosesis pa l. Ok. Gen Ayiti, Cuba, Venezuela, Nicaragua. E anons lan te fèt, yo di ke se 30 000 pawòl y ap bay pa mwa antre kat peyi sa yo ki se Cuba, Nicaragua, Venezuela avèk Ayiti. Pou le moman, nou pa konnen kijan yo divize 30 000 la. So, nou pa ka di ke pa mwa Ayisyen ap gen 15 000 pawòl, paske nou pa konn kijan yo divize l. Sa se premyèman. Dezyèmman, nou pa konn konbyen tan pwogram sa ap dire. Si ou pèmèt mwen, Bishop Gregory, Wi, wi. Pwogram sa vini, se tankou pa Ikrèn nan te fèt, epi yo kòmanse fè l pou Venezuela. Gon pakèt moun de nasyonalite Venezuela, Nicaragua, Ayiti avèk Cuba ki t ap travèse fwontyè Meksik lan. Lè yo fè pwogram pou Venezuela a, ki te kèlke mwa de sela, epi yo wè ke vin gon minimòm de Venezuelyen k ap eseye travèse fwontyè a ankò. Paske pwogram nan di ke depi lè yo fè anons lan, ou pa ka tante travèse fwontyè Meksik lan, fwontyè Meksik lan, e ou pa ka tante travèse fwontyè Panama a. So, yo di depi lè yo fè anons 6 janvye an, Moun ayisyen, kiben, Nikaragwa, venezuelyen k ap tante rantre Ozetazini sou fwontyè lan, yo elimine. So, ban m retounen nan pa Venezuela, paske pa Venezuela te fèt anvan. Lè yo wè gon pakèt Venezuelyen ki p ap travèse fwontyè a, gon pousantaj, pou li bese enòmeman. So, administrasyon Biden nan deside pou l fè l pou lòt peyi ki gen gwo nonb de moun k ap eseye rantre. Se poukisa yo vin fè yon ekspansyon de pwogram nan, kote yo vin enkli Ayisyen, Kiben avèk Nikaragwa. So, se le pourquoi. Rezon ki fè ke m di w nou pa konn konbyen tan, nou pa konnen si l ap mache. Ok? Yo jis baze l de sa k rive avèk Venezuela, epi y ap tante chans yo avèk lòt peyi yo. Ok? So, se poukisa pwogram sa vin la. Sa se youn. So, tout moun ko konnen, kèlkeswa kote yo ye, depi yo pa Ozetazini, yo teknikman elijib. Let me. Oh, I'm sorry. No. I could do it. Oh, you got it? Okay, I got it. Praise I'm used to this. Yeah, you can switch back. Okay. So the program was initially created in Ukraine for the United for Ukraine. Then they saw there was a huge influx of immigrants coming from the Mexican border, where they started to institute that program for Venezuela. So when they instituted that program for Venezuela about 3 months ago, they noticed there was a sharp decrease of Venezuelans trying to cross the border because the program says for you to be eligible, you cannot attempt to cross the border. So that allowed a lot of Venezuelans to stay where they were in order to be allowed to enter on the program. When the Biden administration realized there was a sharp decrease in such a short amount of time, they decided to expand this program to the other countries that have a high rate of crossing the border. So they have extended it to Haiti, Cuba, Nicaragua, and they inserted Venezuela again. So that's why when the Biden administration made the announcement on January 6th, they said if a Haitian, Cuban, Nicaraguan, or Venezuelan attempts to cross the border as of the date of the announcement, which is January 6th, they cannot be eligible for this program. Donc, cela veut dire, one, two, three. Cela veut dire nenpòt moun ki eseye travèse fwontyè la, donk yo p ap elijib pou pwogram sa. Is that my understanding? Non, apati de 6 janvye. Apati de De lè yo te fè anons la. De lè yo te fè anons la. Nobody will be eligible for this program from one of those countries if they attempt to cross the Mexican or Panamanian border as of the date of the announcement, which is January 6th. And if I can just add something, as Cassandra was saying, they did this as a result of what's happening in the border, as well as what's happening on the ocean, right? Nou gen yon pakèt moun k ap rantre sou bot tou. Pastè a pa t mansyone sa, mwen menm se yon moun ki te rantre sou pa bot. And so I know the issues that people have. But under this new administration program, basically, if you try to come in by boat, if you try to come in at the border unauthorized, they're basically deciding to extend the expedited removal process. Okay, so expedited removal process, se yon process kote ou pa menm bezwen al devan jij, depi ou rantre sou fwontyè a oubyen sou lanmè, san otorizasyon anndan peyi a, y ap kòmanse pwosè la e y ap strik avèk pwosè la. So, yo kreye pwogram sa pou evite plis moun rantre san otorizasyon anndan peyi a, whether it's by boat or at the border. Wow. Yeah, Jis yon ti klarifikasyon, Avoka Cassandra avèk avoka Ruth bay anpil bon enfòmasyon, men m vle ke nou ka as specific and accurate as possible. Prezidan anonse pwogram nan le 5 janvye, epi le 6 janvye, aplikasyon an kòmanse prè pou jis aksepte moun. Sa vle di jis yon ti klarifikasyon. Yon lòt bagay, avoka Ruth pale de moun k ap eseye antre fwontyè Etazini. Menm moun ki ap eseye antre fwontyè Meksik avèk Panama tou, nan menm kategori sa yo. Jan nou konnen, kominote a te gen anpil moun ki t ap eseye antre Etazini, men yo soti Panama oubyen yo soti Meksik. Sa vle di menm moun sa yo, si w antre apre anons nan, paske w te an wout pou vin Etazini, ou menm tou bloke de aplikasyon pwogram sa. Ok. Alò, sa se yon ti parantèz, men ou mansyone ke ou vini isi pa bato. Oh, yeah. Wow! Yes. Èske m te byen tande anglè? I always have to mention that. E vwala, jodi a, se yon avoka nan peyi a k ap defann. Wow! Ann bay Bondye yon bèl aplodisman. Se ankourajan, se yon enspirasyon. Wow! Mèsi, mèsi. Wow. Mentnan, kisa yon moun bezwen pou kalifye? You are gonna ask a question? Yeah. Kisa, ann nou di, ok, de kesyon. M ann Ayiti, kisa m bezwen pou m ta kalifye pou pwogram sa a? E si m isi, kisa m bezwen pou m ka sponsorize yon moun? Donk. Pou Ou mèt ale, m ap kòmanse avè w, Cassandra. On peut commencer. Ok. Pou kalifye pou pwogram sa, fò ke sipòtè lan gen yon estati legal Ozetazini. Ok? Estati legal lan, se Ameriken, rezidan, moun ki gen TPS. Pa moun ki aplike pou TPS pou la premyè fwa epi y ap tann. Si w gon aplikasyon an kou, ou poko gon estati legal. Ok, si w gon azil an kou, ou poko gon estati legal. Men kou yo apwouve w, ou gon estati legal. So, si w gen TPS epi w ap renouvle TPS la, ou deja on moun ki gen TPS, ou jis ap renouvle estati an. So, on moun ki gen TPS, ki gen DACA, moun ki vin la sou viza tou, ka aplike pou moun nan. Depi w gon estati legal. Nan moun ki gen viza, depi yo pa vyole tèminoloji viza yo, yo elijib. Ok? So, sa se... Genlè gen moun ki renmen sa. Donk, yon moun ki gen viza, donk depi l pa vyole tèm viza, li elijib tou. Sètadi ke ou pa ka vin la sou viza pou w ap travay, ou vyole, si w vin sou viza touris, ou vyole tèminoloji viza w. Men si w la sou viza, ou teknikman ka aplike pou moun, pourvu ke w ka montre ou ka sipòte moun ke w ap eseye antre finansyèman. So, fò w gon estati legal Ozetazini. Ok? Sa se yon supporter. You wanted to add something? Yeah, about supporters? Listen, ou konn yon bagay, mwen m son reyalis. M pa vle moun yo twò kontan si yo la sou yon viza touris pou yo di yo pral kouri fè yon aplikasyon. Yonn, nou pa konnen konbyen tan aplikasyon an pral pran pou l pwosè, paske jan avoka Cassandra te eksplike, se sèlman 30 000 moun pa mwa. Sa vle di ou ka voye yon aplikasyon an janvye, epi se jis an mas moun ou a aksepte. Sa se yonn. De, si w nan viza touris, nou konprann se apre 6 mwa fò nou retounen nan peyi nou. Imajine pwogram nan se up to 2 years. Sa vle di, si ou jis gon estati ki legal jis pou 6 mwa, yo pa pral bay moun nan w ap eseye antre a 2 zan. Paske ou menm ou p ap la nan estati legal for up to the 2 years. Egzakteman. So, nou t ap jis pale de elijibilite yo. Sa pa fòseman di ke ou sipoze fè l pou yon moun. Pa egzanp, gen yon pakèt Ayisyen ki travèse fwontyè anvan anons lan, yo vini sou pawòl. Moun sa elijib pou l aplike pou yon moun. Men si moun, tande, men si yon moun ki rantre sou pawòl, sitou an Florid, moun ki antre sou pawòl yo ayisyen, yo elijib pou benefis, benefis piblik. Benefis piblik lan, w ap ateste ke w finansyèman ou pa ka pran swen tèt ou. Kòman w pral fè aplike pou yon moun kwa ke w gen estati an, kote finans lan pral parèt? Nou pral pale de sa talè. So sa se sipòtè, fòk ou estati legal. E dezyèm kritè lan, fòk ou Ozetazini. Pa egzanp, si w se yon Ameriken, w ap viv Brezil, ou pa ka aplike pou moun nan, fò w viv Ozetazini. So sa se kritè pou sipòtè lan. Benefisyè lan li menm pa ka Ozetazini. Li pa kapab Ozetazini. Sètadi ke li ka Ayiti, li ka Chili, li ka Brezil, li ka nenpòt kote nan peyi, nan lemonn, eksepte Ozetazini. Ok? Kounya, gen seri de moun ki pa elijib etanke benefisyè, menm si w odela dèzetazini. Pa egzanp, si w gen doub nasyonalite, ok? Si w gen doub nasyonalite, si w gen rezidan pèmanan nan yon lòt peyi, oubyen si yo te agreye w azil nan yon lòt peyi, ou pa elijib pou pwogram sa a. Gon ti esepsyon, nou pral pale de li. Men, sa se moun an jeneral ki pa elijib. Dezyèm kategori moun ki pa elijib, se si timoun nan de bazaj, mwens ke 18 an, epi l p ap antre avèk on moun, oubyen manman l oubyen papa l, oubyen moun ki gen lwa sou li, règleman sou li. So, si timoun nan gen mwens ke 18 an, fòk li akonpanye avèk on paran oubyen on moun ki gen otorite sou li. Si l gen mwens ke 18 an, l pa elijib pou pwogram nan, se on lòt papye w ap oblije fè pou li. Ok? So, an jeneral, gen lòt ti kondisyon tou ki ladan. Sipòtè a pa sipoze gon òd de depòtasyon nan lespas de 5 an de lè yo fè anons lan. So, gen diferan kritè ke nou pral pale. Men gen seri de eksepsyon nan règ lan. Pa egzanp, jan m te di w, moun ki gen doub nasyonalite. Lè m ap di doub nasyonalite a, m ap pale de moun ki gen 18 an. Si timoun nan minè, li ka gen doub nasyonalite, li elijib. Alright? So, men kritè lan se ke fòk ou youn nan peyi ke yo dezinye yo, fò odela de peyi an. Si w gen doub nasyonalite, ou pa elijib. Men, fè kòmsi ou marye avèk yon Ayisyen. Ok? Fè kòmsi ou Ayisyen tou, men ou natiralize w, ou vin Brezilyen. Men madanm ou, nan tèm legal e tèm ayisyen an, ok, paske lè w di se madanm mwen, mari mwen, ou ka marye, ou ka pa marye. So, moun sa yo enkli, menm si w pa marye avèk moun nan, moun nan enkli. Si ke moun sa marye avèk yon Ayisyen, l ap rantre swadizan sou madanm ni oubyen mari l. So, menm si moun nan gen doub nasyonalite oubyen gen rezidan pèmanan yon lòt kote, oubyen te jwenn azil nan yon lòt peyi, li pa nesesèman di ke l pa kalifye. Se poukisa fò moun nan gade si l gen lòt moun li ka antre sou madanm ni oubyen mari l nan tèm ayisyen an e nan tèm legal lan. M ap kite lòt moun pale. Ok, e pou m presize sou sa avoka Cassandra sot di, se konsa lè moun sa ap fè aplikasyon an, lè sipòtè a ap fè aplikasyon an, si se pou on fanmi, chak moun sipoze gen yon aplikasyon. Se pa tankou lè w ap aplike pou rezidans, pou fanmi, ou aplike, moun nan vin anba moun nan, jan nou konn di an. Chak moun sipoze gen yon aplikasyon. So, si w ap aplike pou mari, madanm sipoze gen yon aplikasyon, sipòtè a sipoze aplike pou pitit tou, si gen kat moun nan fanmi an, se kat aplikasyon separe l ap ye. On lòt bagay m te vle presize tou, anpil fwa lè nou pale de rezidans, sa m konn tande moun ap di, moun ki rezide nan yon lòt peyi pa ka kalifye ou pa ka elijib. Mèt Cassandra sot di sa, se rezidans pèmanan. Gen peyi ki bay rezidans tanporè, tankou Chile, li bay rezidans tanporè, oubyen yo bay yon papye pou moun nan ka travay anndan peyi a avèk otorizasyon. Sa yo, se pa rezidans pèmanan. Se yon moun ki gen yon rezidans tanporè oubyen yon kalifikasyon tanporè anndan yon peyi, si l pa yon rezidans pèmanan, li gen dwa ka kalifye tou. Pou timoun yo, jan Mèt Cassandra t ap di, se konsa yon timoun ka rantre ki pa gen yon nasyonalite ayisyen, se konsa yon mari oubyen yon madanm ka rantre ki pa gen nasyonalite ayisyen. Ou konnen jan pèp nou an ye, y ap di, oh, m konnen yon moun ki pa ayisyen ki te rantre, ki pa gen nasyonalite ayisyen. Si yo rantre, se konsa yo rantre. Yo pa yon benefisyè dirèk. Okay? So that's all I wanted to add. Go ahead. Nou genyen, Pandan Pastè Jimmy pral poze kesyon sa, si genyen moun ki an liy, ki genyen de kesyon, ou kapab voye yo nan lyen nimewo 36. Donk, tout zanmi ki sou YouTube yo, lyen nimewo 36, ou kapab voye kesyon, oubyen sou aplikasyon Shekinah, lyen nimewo 36, ou ka voye kesyon, e lè nou bay tan pou kesyon, nou pral chwazi nan kesyon sa yo pou nou pran. Mèsi. A double question to ask is, when the parole gets here, èske l ap gen identification card like Social Security, and if they, once they're here, if they want to change status, is that possible? Okay, so there's a lot of questions in there, right? Okay. Lè moun nan rantre sou pawòl, li gen abilite pou l aplike pou kat travay. E moun nan ki deside sipòte l ta sipoze montre l kijan pou li fè sa. Ki kote pou l ale, pou li ka aplike pou kat travay, sou ki sit, se sa sipòtè a ap fè. Moun k ap sipòte l la. Moun sipòtè a ta sipoze tou montre l kòman pou l al, you know, voye timoun li lekòl, bay sa yo. Men wi, l ap gen abilite pou li aplike pou kat travay, epi anndan kat travay la tou, l ap gen abilite pou li mande pou yon sosyal. So, tout sa fè pati de pwosès nan kat travay nou. Ok? Apa de sa, ou mande. Donk, cela veut dire, jis pou reprann, donk, moun sa, donk, l ap kapab gen yon sosyal apati de pèmi travay. Wi, l ap kapab gen yon sosyal. Now, pou byen di nou, imigrasyon pran tan pou yo process aplikasyon yo. So, nou pa konnen si y ap streamline yo, kisa yo pral fè, paske lè moun nan rantre, li p ap gen yon kat travay la menm. Fòk li aplike pou li. E sa ka pran kèlke mwa avan li ka resevwa l. So, e fòk li peye pou li tou. Unless li ka kalifye pou yon fee waiver, e sipòtè a la pou sipòte l. So, nan ka sa yo, lè w ap siyen pou sipòte yon moun, ou la pou sipòte moun nan. So, fòk ou konprann sa w ap fè a tou. M jis bezwen note sa avoka Ruth di, pwosesis pou rantre moun nan gratis. Ok? Se lè moun nan vini avèk pawòl lan, w ap oblije peye 410 dola pou l gen kat travay lan. Yes. Donk, pwosesis, ou di konsa l gratis, se lè moun nan vini, donk w ap peye 410 dola pou kat travay la. Wi, se sa, se sa. Nou bezwen jis klarifye sa. So, lè moun nan, dezyèm volè kesyon, se ke lè moun nan antre, the second question was, when the person now comes in, they come in, are they allowed to change their, will they be able to change their status from parolee to something else? I'll start it off a little bit and I'll let anyone who wants to add anything. So, lè moun nan rantre sou pawòl, ou rantre, ou gen otorizasyon anndan peyi a. Now, kounye a, si nan moman ou rantre a, ou apre ou fin antre a, ou gen, pawòl la pa ba w yon bagay pou elijib pou fè yon lòt aplikasyon. Men, ou gen dwa gen yon sikonstans nan vi w ki chanje, oubyen ou te gentan gen, an nou di, petèt yon bagay ki te an kou, ke kounye a ou elijib pou li. ou kapab aplike. Pawòl la pa bloke w pou aplike. Men fòk ou pridan pou pa gen de bagay, petèt ou te gen an kou, men lè w rantre, si w pase plis ke menm yon jou san otorizasyon anndan peyi a, ou gen dwa disqualify tèt ou pou sa ou ta pral fè a, paske ou pase yon jou san otorizasyon. So, wi, li posib, men li pa tout tan yon bagay ke w ap ka fè. So, sa ke mwen te ka ajoute, moun ki gen yon pwosesis an kou imigrasyon, avan ke w al aplike pou pwogram sa, pale avèk yon avoka oubyen yon moun ki konnen imigrasyon avan ke ou fè l. Jan ke avokat lan sot di, ou gen dwa fin fè pwosesis lan, malgre ke ou ka chanje estati ou lè ou antre Etazini, men jan ke l di an, si ke ou gen yon jou, menm yon jou san pèmisyon oubyen ou, yo rele sa yon break nan estati an, then wi, li ka vin kòz yon pwoblèm pou ou pi devan. Moun tou ke fanmi ou te depòte oubyen ou te gen yon order of removal, wè yon avoka avan ke w al fè aplikasyon. Paske li trè enpòtan. Sa pral depann nan ki step dosye an ye avan ke ou rete. Paske you have those that are, like in the preference category, you have immediate family category. So it depends on the category that you're in. So you'll know once you get here if you'll be able to change your status from there. And then you might be able to apply for asylum. There may be other reliefs available. So always talk to a professional before you actually do the application. M te vle bay kèk ti egzanp tou, paske m konnen gen anpil bwi nan lari a. Pwogram sa pa vin pou bloke lòt legal pathways yo rele yo ke w ka chèche. Pa egzanp, m konnen gen anpil moun nan sitiyasyon sa, yo te gentan gon I-130 approve, moun yo ap tann entèvyou anbasad, epi yo pral aplike pou yo anba pwogram sa. Sa vle di, lè moun nan fin antre, we're going to pray and hope ke nou ka ajiste estatis lan nan tan yo apwouve yo pou la. Sa vle di, si yo approve pou 2 an, n ap fè vit, fè aplikasyon adjustment of status, pou yo ka apwouve, pou yo pa menm oblije retounen Ayiti. Men fò nou pran prekosyon, pale avèk yon avoka, paske, pa egzanp, si yo ba yo sèlman 6 mwa, paske remember, 2 an pa garanti, it's up to 2 years, jiska 2 an. Sa vle di, pa egzanp, ou te gon fanmi, I-130 gentan approve, yo vini anba parole, men se sèlman 6 mwa yo ba yo. Ok, pandan yo la pou 6 mwa, n ap kouri fè ajisteman de status pwosè a, men si yo pa apwouve moun sa nan 6 mwa yo te ba l parole la, y ap oblije retounen Ayiti ret tann ankò. That's the unfortunate thing about pwogram sa, lè yo di w se jiska 2 an. On lòt egzanp m te vle bay, paske this happens tout tan, si yon moun vini, pa egzanp, anba viza kòm etidyan, epi yo vin marye avèk yon citizen oubyen rezidans, moun sa ka ajiste pou yo, fè ajisteman de estati. Se menm sa n ap eseye di, ke parole pwogram nan pa bloke lòt legal pathways ke w ka itilize pou jwenn yon permanent status isit. M ta renmen ajoute yon dènye bagay, ok? Shirley di yon bagay, epi Mèt Loudjina di yon bagay, pale avèk yon avoka. Tande, mwen konn kominote m trè byen. N ap tann, se lè n gon jou k rete pou n al wè yon avoka. Lè w rantre, lè w ap aplike pou kat travay la, al wè yon avoka, silvouplè. Paske se yon tèt fè mal w ap bay tèt ou, ou vin la pou yon bagay tanporè, ou te gon bagay pèmanan k t ap tann ou ann Ayiti, men ou tèlman pran tan pou t al wè yon avoka, pou yo te ka avize w, ok, kisa pou fè nan ka pa w lan, pa tande sa k ap fèt nan lari, al wè yon avoka, epi pou konnen kijan pou ka, si ke ou te gon lòt fòm, yon lòt petisyon, pou konn kijan pou pa gache lòt petisyon an. So, à bon entendeur, salut, nou di w al wè yon avoka lè w fèk ateri isit la. Trè enpòtan. Donk, wè yon avoka bonè, donk tank ou wè yon avoka pli bonè, se tank yo kapab dirije w pli fasilman, donk gen plis chwa. Yon lòt kesyon ke m gen, kòm ou konnen kominote a byen, ban m kòmanse avèk Cassandre. Ok, Mèt Cassandre, an nou di konsa ke mwen menm, e bon, an nou di yo mande m 24 000 dola pou m sipòte yon moun, men se 12 000 dola m fè. Èske m ka mete avèk Pastè Jimmy ki gen 12 000 dola tou, epi nou de a met kòb nou ansanm pou n sipòte yon moun? Ou ka mete kantite moun. Ou ka mete tout manm legliz yo, si w vle. Pou asire moun sa vini, ou ka mete l. Donk, ou ka, you can have a joint supporter. You could have as many joint supporters, you could apply for as many people, ou ka aplike pou kantite moun ou vle, e ou ka ajoute yon pakèt sipòtè pou aplike pou yon moun. Ou ka gon òganizasyon pou ede w. Òganizasyon pa ka aplike pou li menm non, men fò gon moun siyen, men ou ka gon lèt de òganizasyon, de konpayi an pou di y ap bay èd finansyè. Mentnan, kisa sa yo enplike? Pandan n ap pale de sa, an nou di yon moun k ap sponsorize, ki responsabilite moun sa a devan lalwa? Yes. Se anpil responsabilite. Wow, yes. Fò w ka ateste ke w ap okipe de kote moun nan ap rete, kòmsi room and board, kote l ap viv, basic nesesite, nesesite esansyèl, manje, medikal, si gen timoun ke w ap ede yo antre lekòl, w ap ede yo chèche klas anglè, w ap ede yo ak papye travay, aplikasyon, w ap ede yo chèche travay, si yo bezwen transpòtasyon. Se kòmsi w gon depandan, ou konprann mo a byen, on depandan ke w ap antre. Se konsa lalwa wè l. E ban m ajoute tou, bagay medikal tou. Li nwa sur blanc sou papye a. Si gen pwoblèm medikal, w ap pran swen moun nan tou. So, fè atansyon, poze tèt ou pou kiyès w ap aplike. Donk, cela veut dire ou responsab, sa vle di ou responsab manje moun nan, room and board, manje moun nan, dòmi moun nan, si gon ijans medikal, ou responsab. Ok. Mwen, sa m bezwen di, menm si ke w se sipòtè lan, moun nan pa oblije viv avè w. Li ka viv lòt kote. So, si ke, pa egzanp, ou ka dakò sipòte moun nan, men ou gen matant ou gen plis plas lakay li, moun nan ka rete lakay lan, se ou menm finansyèman palan ou oblije okipe moun nan, epi se ou, swadizan, k ap di ke w ap mennen moun nan pou al fè kat travay li, pou al lekòl, pou fè anrejistrasyon lekòl, pou aplike pou travay, etsetera. E si, go ahead. Sorry. Just like Cassandra was saying, like you could have several joint sponsors. Like, for example, I could financially decide to support the person, but Attorney Jean says, okay, I don't, well, Shirley doesn't have the space to house them, but I can. So she can jointly join with me so the person can stay with her, but I did the financial part. So there's different ways you can sponsor the person. You can jointly sponsor the person. Donk, si moun sa p ap abite avè w, èske ou bezwen di sa davans oubyen l pa nesesè? Well, fòmilè lan mande si w konn adrès kote moun nan rete pou bay li. Men yo di si ou konnen. Li di sa. Men aplikasyon m fè yo, mwen bay adrès kote moun nan pral rete. Epi youn nan règ ki required, se isit m plis leve, sa vle di, pran pasyans avè m. Youn nan règ ki required nan imigrasyon an jeneral, se si moun nan chanje adrès, fò yo fè USCIS konnen sa. Sa vle di, si moun nan vin antre, epi li rete avè w pou yon ti tan, epi li deside al yon lòt kote pou l abite, fò fè imigrasyon konnen chanjman de sa. Gon kesyon, e si ke mwen fè yon moun antre, men lè l antre, gon bagay ki rive, m pa ka sipòte moun nan ankò? So, si, Men si yon ka konsa ta rive, ki pwoblèm oubyen pwoblèm m ap gen avèk gouvènman an? Ok. Kesyon sa se yon kesyon ki pa fasil pou reponn. Ok? Sèl sa m ka di w, moun nan ki sipòte moun nan pa ka depòte moun nan. Ok? Ou pa ka di ke w ap depòte yo, ou pa ka di ke, you know, paske sa se imigrasyon ki an chaj de sa. Department of Homeland Security ki an chaj de sa. Si gen yon pwoblèm kote ou pa ka sipòte moun nan, legalman, sèl sa m ka di w, ou siyen yon bagay ki di ke w ap sipòte l. So, ou ta sipoze fè tout jan ou kapab, si se paske li lakay ou, kounye a nou pa, san nou pa ale avèk lòt or whatever, eseye pou wè si ou ka mete l yon lòt kote. Kounye a ou konnen moun nan pral gen kat travay, l ap gen abilite pou l fè sa. So, eseye fè tout sa ou kapab, paske lè ou pran chaj sipòtè a, se yon gwo chaj li ye. Ou pa imigrasyon, ou pa ka depòte moun. So, lè ou pran chaj la, konnen ki chaj w ap pran. Amen. M bezwen apiye sa Mèt Ruth di, paske fò nou vrèman prete atansyon a kiyès n ap sipòte. Franchman, paske imajine w se yon moun ki pwoblematik, si l antre nan krim isit, si moun nan, fò w vrèman peye atansyon. E m dakò a Ruth, ou pa moun ki ka depòte moun, men m konn Ayisyen ap achte tikè retou yo pou yo, wi. Yo p ap di yo sa. Y ap di yo w ap mennen yon kote, epi yo pran avyon yo tounen. M si yo de sa. Wow. Èske nou konnen akoz COVID, nou konnen akoz COVID, lè COVID te pase. Men avan n rive nan COVID, jis pandan nou sou liy sa, ok, nou konnen pou kounya, donk yo di pwogram nan se pou 2 zan. Mentnan, ok, nou poko konn sa k ap, èske gon ide sa k ap pase aprè 2 zan? Nou pa konnen, se egzakteman jan m te esplike nan kòmansman an, se jis son bagay y ap eseye fè pou wè jan bagay la ye nan fwontyè lan. So nou pa konnen kisa k ap rive aprè 2 zan. E se poukisa mwen di, pou n antre isi a, al wè yon avoka. Se pou sa m di sa, paske jan mèt Loudjina te di, pa ou ka gen anpil pwosesis k ap fèt, ok? So, si gen yon fason ke nou ka ede w pou vin yon rezidan Ozetazini, oubyen gen yon lòt estati ki pi long, li mye pou kòmanse lè w fèk rantre paske ou ban nou tan, olye ke w tann a la dernière minute. And if I can, just really quick. So, si 2 zan rive, ou poko fè anyen, fòk ou retounen. Ok? That's the basic gist of it. Si 2 zan rive, lwa pa chanje, dat ekspirasyon se 1ye fevriye 2025 or whatever it is, fòk ou retounen Ayiti oubyen yo ka mete w sou depòtasyon. Y ap sove. Alò, m byen kontan w di sa, paske mwen menm m ta pral poze kesyon sa. Si w fè antre 5 moun, nèspa, an nou di m fè 5 moun antre, kounye a dat la rive yo pa renouvle, men se mwen menm ki te sponsor yo devan Leta. Èske Leta pral espere se mwen k pou jwenn 5 moun sa yo ba li? O pwennvi dimigrasyon, si papye w kòrèk, m pa kwè w ap gon pwoblèm. Men w ka gon lòt pwoblèm pou peye. Si se yon bagay ke sitou ki nouvo, nou pa konn ki jan yo pral enplimante e konsekans si moun nan pa vwayaje. So vrèman, se yon bagay ke nou vrèman pa ka reponn pou le moman. Also, remember, the current administration is here only for 2 years. So in 2024, we're going to have another election. We don't know which administration is going to be in power. Donk sa se byen son pwen. Donk sonje administrasyon la, donk te di administrasyon. Ah, well, you speak Creole, you can do it. Wi. Paske m panse sa enpòtan. Wi, sonje ke administrasyon an kou lan, li senpleman la pou 2 zan. So, nan 2024, nou pral gen yon lòt eleksyon, nou pa konnen ki administrasyon ki pral monte. E se youn nan rezon ki fè ke tou yo mete pwogram nan pou 2 zan. Paske lè konpayi, òganizasyon ke m travay avèk li an, lè nou te fè yon reyinyon avèk moun imigrasyon yo, lè nou te fè, se youn nan kesyon ke nou te poze yo, e se youn nan repons ke yo te reponn nou tou. Ke yo di ke, bon, pou yo te kreye pwogram nan pou 2 zan pou kounye an, yo pa konnen egzakteman kisa k pral pase, yo pa konnen konbyen tan pwogram nan la, yon sèl bagay yo konnen se pou 2 zan. Ok, mèsi. Men sa se yon bèl klarifikasyon. Cela veut dire tout. Maintenant, pou legliz d'une façon générale, nou konnen ke nan Tabernacle de Gloire, m toujou ankouraje nou pou nou vote de manière intelligente. Donk, cela veut dire, nan pwochèn eleksyon k pral vini, e kandida k ap vini, youn nan kesyon pou n poze yo, se pa rapò a pwogram sa a. Ki pozisyon yo menm yo genyen? E sa kapab jwe yon wòl nan desizyon ke n ap pran. Amen? Yes. Ok, good. Te genyen, kòm nou t ap di ke COVID vini, te genyen manda pou moun pran vaksen. So, lè moun ap antre de Ayiti, antre isit, èske gon manda pou moun sa pran vaksen, pou li fully vaccinated avan l antre? Konnen nou pa, kominote a gen anpil panse de pati sa. Wi. First of all, wi. Yo mande vaksen kòmsi sa nou rele measles, lòt vaksen tou. Epi yo mande ke w gen omwen premye dòz vaksen COVID. Wi, gon seksyon, si w gen eksepsyon, ou ka mete l ladan, men se pa eksepsyon ke pèp la panse. Ou konprann? Se kòm eksepsyon ki gentan aksepte pa imigrasyon, epi yo gon lis de ki sòt de eksepsyon yo ka aksepte. Sa vle di, an jeneral, wi, vaksen lè w te timoun piti, avèk vaksen premye dòz COVID-19 vaccine. Youn nan bagay ki genyen, m tande pale sa anpil. So, m ta renmen poze kesyon, lè moun nan antre akoz l ap jwenn sipò, moun sa ki antre, èske moun sa li kalifye pou l jwenn èd sosyal nan men gouvènman? That's a tough one. That's a touchy one. He's saying if it's Social Security benefits? No, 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 no. M ap pale konkou, is the person allowed to get help? Food stamps? Public benefits, public aid? No. They're not, okay. No. So, sa se youn nan pati aplikasyon esplike nou. Se ke yo ekspekte ke moun k ap sipòte w, y ap sipòte w totally, konplètman. Ou konprann? Sa vle di ou pa ka antre senk moun epi ou panse ke yo pral jis aplike pou food stamp lè yo vini. Li p ap ka mache konsa. E pou sa yo di w menm ekspans medikal, fò w prè pou peye pou moun sa yo. Sa vle di ou pa ka ekspekte ke yo pral aplike pou Medicaid. Ou, no. Ok. Si moun sa, an nou di si moun sa ta aplike, an nou di yo ta ba li l, epi san aprè, yo jwenn ke moun sa te lye avèk yon sipòtè ki, kòman w kapab jere sa, kisa n panse k ka pase, kòman moun nan kapab jere l? Paske gen moun ou ka di pa al aplike pou tip de bagay sa yo, men yo fè l kanmenm. Yeah. Bon, sa k ka rive, gouvènman ka vin dèyè w pou vin pran kòb lan bak. Non, men se vre, paske se ou ki te di ke ou t ap finansyèman pran swen moun nan. So, si ke moun nan fè l dèyè do w, ou ka retounen pou di kote an ke ou pa vle sèvis, kòm pou minimize kantite kòb moun nan pran nan men gouvènman an. Men ka gon moman done ke gouvènman an vin dèyè w pou l pran kòb la. Youn nan bagay avoka Cassandra te di ki vrèman enpòtan, fò nou vrèman chita epi konsidere ki moun n ap antre a, ki sòt de moun li ye. Se pou sa, wi, nou ka antre moun ki pa, nou pa bezwen gen yon relasyon fanmi pou nou antre moun sa, men m pa t ap rekòmande w jis rantre yon moun jis konsa. Vrèman panse de ki responsabilite ou gen pou timoun, pou moun sa. Epi m di mo timoun, se paske se konsa m wè l. m wè se kòmsi w ap antre yon timoun piti, paske se responsabilite legal sa ou pral gen pou moun sa. Sa vle di menm jan si ou gon timoun isit epi yo rantre nan yon, you know, yon move chemen kèlke, ou menm kòm paran, yo pral vin pale avè w de bagay sa. Se konsa m wè l, sa vle di vrèman fè atansyon, pran prekosyon, pran tèt nou, vrèman panse de sa n ap fè a, paske si moun nan antre epi yo pa vle tande nou, yo vle fè bagay dèyè do nou, pral gen ti pwoblèm. Sa vle di lè yo fin antre, chita avè yo, pale avè yo byen, fè bagay yo klè, pou yo konnen depi w pral siyen yon bagay, fò m li l avan w siyen l. Menm si m pa la, pa aksepte anyen san m pa revize sa avan. Ou konprann? Yeah. And pou ajoute sa Mèt Ludgina t ap di a tou, sonje, lè w se yon sipòtè, se yon kontra legal ou genyen avèk Leta. Si w al siyen yon kontra avèk yon konpayi e ou pa fè sa w ta sipoze fè nan kontra, konpayi a ka mennen w nan Leta. Konpayi a ka sou w. E menm jan si w siyen yon kontra avèk yon lòt moun, se yon efè legal li gen sou ou. So, se sa k fè tout sa n ap di yo trè enpòtan. Nou pa vle dekouraje moun pou yo vin sipòtè, ok? Men ankò, konnen kiyès w ap sipòte. Èske moun sa ap vin la pou l travay, pou l fè byen pou peyi l, pou fanmi l, oubyen èske moun sa ap vini pou kraze brize, m pa konnen. But konnen se yon efè legal li ye sou ou kòm moun k ap sipòte moun nan. M gon kesyon sou sa. Lè moun nan antre, l ap sipòte, m ap sipòte yon moun. Èske kounye la, lè m ap ranpli taks mwen, m ka mete moun sa nan taks mwen? Paske tout depans ap sòti nan mwen, se yon timoun ke l ye, èske m ap gen abilite pou mete moun sa nan taks mwen? Well, se pa premye fwa m tande kesyon sa, non? Men, yeah. Taks se yon lwa trè espesifik. Mwen m pa fè lwa taks, men an jeneral, mwen ka di nou pou yon moun kalifye pou depandan, fòk ou gen yon seri de bagay. So, pou mwen menm, si m ta pran yon konklizyon, mwen ta di non, moun sa pa ka depandan pou kesyon de taks. Men, fòk ou wè yon pwofesyonèl ki fè taks pou ka konnen sa. Mwen m pa fè taks e lwa yo trè konplike, m pa vle bay okenn enfòmasyon ki pa sa. Men se yon bon kesyon, se pa premye fwa m tande l, and I think it's something that needs to be answered. Ok, pa bliye, nou menm ki ap swiv nou online, klike sou lyen 36, nou gen kèlke minit apre sa, nou pral pran kèk kesyon osi online, nou menm ki la tou, si pandan pale sa ke ou gen kesyon ou ta renmen ke panèl la reponn, m kwè n ap gen yon opòtinite pou n fè sa. So, n ap mande tout moun ki ap swiv nou online sou YouTube a desann sou lyen 36, klike lyen an, w ap jwenn yon fòm ke ou kapab ranpli. Kesyon an vin sou nou e n ap gen chans pou nou poze kesyon sa pou ou. Donk, kounye a, nou menm nou ta renmen pran kèlke kesyon nan kongregasyon an. Donk, moun ki gen kesyon nan kongregasyon an, si nou kapab fè aranjman yo an liy, n ap genyen yon moun k ap li pou nou, ki kapab poze kesyon an liy egalman. Donk, kòman n ap fè yo? N ap mete yon mikwofòn la, se sa n ap fè l? Kòman n ap fè l la? Ok. Oh, Bishop, before we go into some questions, as Attorney Cassandra was explaining the eligibility and the process of the program, we must also say that the program is discretionary. The program is discretionary. Correct. And this means when the person get, even if they have the travel document to come here, when the person gets to the airport, they will be inspected by a CBP officer. So that CBP officer will be the one to decide whether they're going to be paroled in, or they will not be paroled in, and how long the parole will be for. So it may be where they come in, depending on how they go through the inspection, they may be referred to ICE. ICE is the department that deports people. So that's very important for them to know. Sa enpòtan anpil, si w te ka ban m li an kreyòl tou, li t ap bon. Donk, pwogram nan ki sa? Donk, Wi, pwogram nan se yon pwogram ki pirman yon pwogram de diskresyon. So, sa vle di ke lè moun nan fin rantre Etazini, li rive nan airport lan, sa pa vle di. Donk, yon segonn, wi, sa vle, avan menm ke l antre Ozetazini, lè w di l diskresyonè, donk cela veut dire se gouvènman ki deside akòde privilèj la. Sa vle di depi nan aplikasyon an, ou gen dwa ranpli aplikasyon an epi yo pa chwazi w. Èske se sa w ap konprann? Wi. Donk, sa vle di menm lè yo ta fin chwazi w tou, lè w rive ayewopò, yo retenir le dwa toujou pou yo fè w yon dezyèm. Donk, eksplike pati sa. Wi, menm lè yo fin aksepte w pou antre, yo ba w dokiman de vwayaj lan, ou gen dwa rive nan airport lan, epi yo pa ba w parole lan, yo pa ba w estati a. Sa vle di ou gen dwa rive nan airport la? Wi. Ok. Ou gen dwa rive, yo pa ba w estati a. So, paske ou gon enspeksyon ke ajans CBP a pral fè ansanm avèk ou. So, depandaman de jan enspeksyon sa ale, yo ka ba w parole lan pou 6 mwa, 1 an, oubyen 2 zan. Konsa tou, yo ka remèt ou a ICE. ICE se depatman ki depòte moun. Ok? So, ou ka end up nan detansyon. So, nou te vle fè w konn sa. So I'm so happy that Shirley mentioned that. Pou m ka esplike nou pwosesis lan jiskaske kote Shirley rive a. So, pwosesis lan, fòmilè lan se I-134A. Fòmilè lan gratwi, ou oblije fill li online. Li pa disponib sou papye, ou pa ka voye l yon kote, se online tout bagay yo fèt. Premye etap lan, se ou etanke sipòtè pou bay done pa w, paspò moun ke w vle rantre a, non moun nan, email adrès moun nan ki absoliman enpòtan. Pa betize nan email adrès moun nan. Ok? Nimewo telefòn moun nan. Lè w fin konplete I-134A a, ou voye l, li online, ou voye l. W ap resevwa yon resi. Kèlke jou, sou jan nou wè yo, kèlke jou apre, ou ka jwenn si imigrasyon deside di ke ok, nou wè ke w gen finans lan pou sipòte moun ke w vle rantre an, n ap konfime, se pa yon approval li ye, se yon konfimasyon ki ateste ke finansyèman ou ka okipe moun nan. Sa se premye volè a. Kou yo fin konfime I-134A a, yo pral kontakte moun ke w ap eseye rantre an. Men jan yo kontakte moun yo eseye rantre a, se atravè kourye elektwonik, email adrès. Se poukisa ou pa ka fè erè nan email adrès moun nan avèk paspò moun nan. So, kounye a, nan dezyèm etap lan, imigrasyon ap kontakte yo dirèkteman. Ou pa gen anyen pou an afè a sa. Se la, Bishop Gregory, ke m wè ke ka gen pi gwo pwoblèm nan kominote pa nou. Paske si moun nan pa gon smartphone, si moun nan pa tech savvy, si moun nan gen seri de blokaj, pa egzanp, li p ap ka kontinye. Ok? Paske dezyèm volè a, imigrasyon pral voye yon email bay moun nan, moun nan pral oblije kreye yon account nan imigrasyon. Kounye a, lè yo kreye account nan imigrasyon an, yo pral fè moun nan verifye si enfòmasyon biyografik ke moun ki t ap antre w lan kòrèk. Epi, yo pral wè si ke ou elijib, paske ou pral ateste ke w elijib pou pwogram sa. Sètadi ke ou pa gen doub nasyonalite, ke ou pa yon rezidan pèmanan yon lòt kote, ke ou pa t jwenn estati azil yon lòt kote, ke ou swiv, ou gen tout règleman vaksen ke yo bezwen, ke ou pa yon pwoblèm sekirite pou Etazini. So, ou pral fè tout atestasyon sa yo. Kou sa rive ankò, moun ki ranpli l pou moun nan, I-134A, pa an afè a bagay sa. Sa se moun an Ayiti k ap fè pwosesis sa. Se pou sa li, m twouve l ap un petit peu difisil pou nou, etan ke yon kominote. Kounye a, lè sa fin rive, si imigrasyon dakò, diskresyon, yo wè ke ou elijib, teknikman palan, epi ou konplete, ou verifye enfòmasyon byografik la. Twazyèm volè a, yo pral voye w sou yon app pou telechaje. So app lan se CBP One. So avèk CBP One nan, kounye a, w ap oblije pran foto live de ou menm. Kounye a ou voye l. Se lè sa imigrasyon pral detèmine nan diskresyon pa yo pou yo si y ap ba w yon otorizasyon pou vini Ozetazini. Se pa pawòl la. C'est une autorisation pou vin Ozetazini. So kounye a, si kounye a, à la discrétion d'immigration, yo di ke ok, y ap kite w rantre, ou gen 90 jou de lè yo te ba w lèt sa, ki nan email adrès ou e nan account ou, se pou sa m di w li absoliman enpòtan pou moun nan pa betize nan email adrès yo, pou yo jwenn lèt sa, 90 jou pou yo rantre Ozetazini. Lè moun nan antre Ozetazini, se la Shirley t ap pale, Sister Shirley t ap pale, se la ke imigrasyon pral deside si y ap agreye w pawòl la ou non. Ok? Lè yo pral deside ap agreye w pawòl lan, yo pral ankò verifye si w elijib, kritè elijibilite a. Yo pral verifye, yo pral ateste w ke w gen vaksen an, swadizan. Epi, tout sa yo te di ou te ateste anvan, yo pral refè l, yo pral fè anprent ou, ok? Yo pral fè anprent ou la, yo ka fè anprent ou, e de la, y ap deside si y ap ba ou pawòl la ou non. Si y ap ba w pawòl lan, jan mèt Loudjina di, se jiska 2 zan. Yo ka ba w 1 mwa, yo ka ba w 2 zan, se diskresyon imigrasyon. Jan Sister Shirley di, si ke yo pa ba ou l, si yo di w non, yo pa ba w, pako fin la Ozetazini, y ap mennen w nan pwosesis de depòtasyon. Ok? So, m te bezwen esplike nou pwosesis lan pou n konprann egzakteman sa Sister Shirley t ap di. Pa panse dèske moun nan k ap eseye fè w rantre a, yo di, oh, yo apwouve m bagay konsa, ou ok, w ap rantre, se pa fòseman vrè. Gen yon pakèt etap. Se poukisa, si w ap fè, w ap aplike pou yon moun, rasire w ke email adrès moun nan kòrèk, e dezyèmman, rasire w ke w gen yon moun nan kay lan ki ka ede moun nan jere pwosesis sa. Donk, yon moun nan kay la ann Ayiti ki ka ede moun nan jere pwosesis sa, donk ki enpòtan. Merci beaucoup. Très, très important. Merci. Ok. Ok, kounye la, ok, n ap pase, kounye la, n ap pase avèk kèk kesyon. Dabò, pou nou, so n ap kòmanse la, wi. Ok, mèsi. Mèsi pou tout bèl repons sa yo ke ou ba nou jodi a pou enfòmasyon yo. Donk, n ap kòmanse avèk yon kesyon an liy. Premye kesyon ke nou gen an liy, nou genyen yon frè nou ki mande, donk, li genyen, lè l ranpli taks li, li gen taks pèsonèl li, epi li gen taks biznis li, ok? Donk, li bezwen konnen nan pati finansyè la, puiske taks pèsonèl li bokou pli ba ke taks biznis li, èske l jis kapab mete taks biznis li kòm sipò oubyen l oblije chache yon lòt moun, jan nou sot di a, pou kapab fè l gen ase de sipò finansye? Yon jan ke li ka rezoud pwoblèm nan, si li vle aplike kòm yon sipòtè anba non biznis lan. Sonje ke yon òganizasyon ka sipòte yon moun tou, epi li menm kòm reprezantatif biznis lan, l a fè aplikasyon an anba yon non yon òganizasyon k ap sipòte benefisyè. Lòt opsyon an se fè co-sponsor, sa vle di li jwenn lòt moun mete avè l pou l sipòte anba non pa l kòm yon endividi. Ok, mèsi. Donk, n ap pran yon kesyon isi, prezansyèl. Thank you. Hi, good afternoon. So my question is basically for, like, a retired couple. Can a retired couple apply with their full benefit, like two bank accounts and the benefits for a retiree? Can they apply by themselves, or should they have like an additional supporter to actually provide that employment letter, which is one of the requirements? So, Donk, n ap eseye tradui an kreyòl. Donk, yon moun ki retrete, èske l kapab aplike pou moun sa a, oubyen èske l ap bezwen dòt sipòtè paske l gen dwa pa genyen papye danplwa pou l kapab prezante an liy nan sur sit imigrasyon? So, m byen kontan w poze kesyon sa. Nou pa t vrèman antame ki sòt de dokiman pou montre kijan w ka sipòte moun nan finansyèman. So, imigrasyon pa di men tout sa pou bay. Li bay on lis degzanp, ok? So, ou ka bay papye taks ou pou montre ke ou fè on sèten nonb dajan. Ou ka bay atestasyon bankè ou, ou ka jwenn on lèt de bank lan, ou ka bay on lèt danplwa, ou ka bay stocks, ou ka bay prèv ke ou se pwopriyetè on kay e ke li gen, there's assets, ok, to the house. So, gen anpil bagay ou ka bay pou montre sa. Nan yon pwennvi ke moun ki retrete yo, moun nan, si pa egzanp, li gen kay li, kay la gen on sòt de asset, se on asset li ye, ok, kay la monte nan, in terms of value. Moun nan ka montre sa. Li montre the deed of the house, epi li montre konbyen kòb kay lan ale pou le moman. Si moun nan gen retirement benefits, se fò mete tout bagay yo ansanm pou montre sa. Imigrasyon pa di nou egzakteman men ki kantite kòb pou fè. Yo jis ban nou yon gid de sa pou swiv, which is the poverty guideline, which is 100%. And depi w odela de sa, swadizan, m pa ka di w konbyen kòb li ye, paske sa depan konbyen moun ki nan kay ou. Pa egzanp, si w ap bay income tax la, epi w pou kont ou, sa se on sèl moun, epi moun w ap antre an, sa fè de. So, gon minimòm pou fè. Men si, pa egzanp, ou marye, ou gen de timoun, sa se kat moun, epi moun w ap antre yo. So, au fil du temps, se kantite kòb, kòb la apwopriye a kantite moun ki fè pati kay ou avèk, thank you. I have an amazing co-host. Pa egzanp, si ke se ou menm avèk yon moun w ap antre a, w ap oblije montre ke w fè odela de 18 310 dola, ok? Men sa pa vle di ke ou dwe rive la sèlman. Si w gen yon surplus, paske fò w rasire ke w ap okipe moun nan pou 2 zan. So, menm si moun nan retired, se pa yon pwoblèm, se pou pale a moun nan pou wè egzakteman sa l gen pou l montre ke l ka sipòte. E jan nou pale anvan an, gen lòt moun ke w ka ajoute avèk moun ki retrete yo. Ok, pou m ajoute sou sa, m panse sa k enpòtan, se pa gade jis sou lis ke yo bay kòm egzanp lan. Sa k enpòtan, se pou moun nan k ap sipòte moun nan pwouve ke li ka sipòte moun nan e jan li ka sipòte moun nan. Si se nan travay, si se nan byen li genyen, si se nan envestisman li genyen, depi li gen bagay li ka fè likid an 12 mwa, li ka eseye itilize tout sa yo. Ok, mèsi, mèsi. Donk, n ap pran yon lòt kesyon an liy avan ke nou tounen an prezansyèl. Gen yon kesyon ke m kwè nou pran yon bon ti tan pou nou te eksplike sa sou asirans medikal. Donk, yon kesyon ke nou genyen, èske, piske Obamacare li gen yon ti nuans quand il s'agit de asirans medikal, èske moun sa yo, lè yo antre, yo kapab aplike a Obamacare? Mwen, pèsonèlman, m pa fè asirans, se pa nan biznis sa m ye. Sa vle di, m plis panse ke se yon moun ki fè biznis sa, ki ka plis apwopriye pou reponn kesyon an. Men, m estime, paske gen anpil moun ki gen TPS ki kalifye pou Obamacare. Sa vle di, konklizyon m fè mwen menm, se si yo ap konsidere pawòl la kòm yon estati menm jan ak TPS, moun sa yo ka kalifye pou Obamacare, men se jis yon estimasyon m fè mwen menm. Ok, n ap pran yon kesyon prezansyèl. Yes, I want to thank the panel and I want to thank Bishop Greg for this movement. Kesyon m gen, se ke, si m gen asset m ap aplike pou moun, Èske m oblije bay gouvènman an tout asset ke m genyen, oubyen m oblije limite l a sa m ap fè a, oubyen si gen yon bagay ki pase, èske gouvènman an kapab limite dirèkteman sa ki nan kontra a, oubyen èske yo kapab ale an deyò de sa? Ok. Ankò, si ou se yon sipòtè, ou dwe ka pwouve ke ou ka sipòte moun nan. Epi tou nan fòm nan, on bagay ke nou pa t mansyone, yo, si moun nan k ap benefisye gen byen tou, ou ka mete l sou fòm nan e yo ka konsidere sa tou. Men, fòk ou ka pwouve ke ou ka sipòte moun nan. Si w gen 18 kay, ou vle mete tout 18 kay yo, ou kapab. Si w gen 18 kay, ou vle mete twa kay, ou panse sa ap sifi, ou kapab. Men, fòk ou ka pwouve ke w ap sipòte moun nan e ou gen ase byen, ase income, ase sa l ye a pou sipòte moun nan. Ok, mèsi. Donk, n ap pran lòt kesyon an liy. Donk, gen yon kesyon ki di, si yon sponsor, li te aplike pou yon moun, epi imigrasyon pa ta apwouve l, èske menm benefisyè sa a, li kapab fè yon lòt sponsor aplike pou li? Wi, sa vle di, yon sponsor ka aplike plizyè fwa pou menm moun nan. Petèt premye fwa li pa aksepte, men dezyèm fwa li chèche yon lòt moun pou mete avè l. Epi benefisyè la tou, si premye sponsor a pa apwouve, li ka chèche yon lòt sponsor pou yo refè aplikasyon. Yes, so, yes, our brilliant head here. Sa pral depan de rezon ke moun nan pa apwouve pou sipòtè a, ok, e pou benefisyè a tou, ok? Paske gen ka kote benefisyè a pa kap benefisye legalman, ok? Si li sa k rele inadmissible, ok, li pa ka fè pati de pwogram nan. Si li te gen yon manda depòtasyon nan dènye 5 an, li pa ka fè pati de pwogram nan. So pou benefisyè a, sa pral depan. Epi tou pou sipòtè a, paske m kwè sipòtè a pa ka yon moun ki te gen yon manda depòtasyon nan yon nonb de tan, but I could be mistaken that. But sa pral depan, ok? Mèsi. Donk, nou gen yon lòt kesyon prezansyèl. Kesyon m ta renmen mande, lè ou gen yon timoun ki vini, m tande pastè Greg te poze yon kesyon, nou di nou pral chèche lekòl pou li, tout sa l bezwen, èske lekòl la se ou menm ki gen pou peye pou klas yo? Si timoun yo anba zaj, ou konnen fò y al lekòl, yo p ap aksepte yo ke yo pa al lekòl, èske se ou mwen menm k ap peye lekòl la? Ok. Erezman, Ozetazini, high school, middle school, tout lekòl sa yo gratis. So, m pa kwè w ap peye. Kounye a, si s on moun ki bezwen al nan kolèj, sa s on lòt bagay. Kote ke sa depan, or daycare, w ap oblije asiste moun nan. Sa se rezon ki fè m ap di, fò nou vrèman pran tan pou n deside kiyès n ap aplike pou yo. Ok? Paske gen seri de konsekans finansyè ke w p ap vrèman panse a le moman, ke w wè a la long, li ka yon pwoblèm pou ou. Epi pou moun ke w panse k ap vin la, ki pral travay, ki pral sipòte tèt yo nan le futur, panse ke si moun nan pa gon metye, se minimum wage y ap pran, yo ka pa menm gon fason pou yo pran yon plas, yon efficiency pou yo depandan de kantite kòb y ap fè. So, pa panse jis du fait ke moun nan kòmanse ap travay, ou ok. Ok, so vrèman pran tan w pou konn kiyès w ap aplike pou yo. Donk, n ap pran yon lòt kesyon. Si ou te aplike pou kat moun, toule kat moun sa yo vini, yo gen papye travay yo, yo kòmanse travay nòmalman. Èske sponsor sa a ka aplike pou yon lòt kat moun ankò? Repons lan, ou ka aplike pou kantite. Si w vle aplike pou tout peyi Dayiti, ou ka aplike. Depi kòb ou avèk ou se yon bon moun, paske fò n sonje sa tou, menm si ou menm se yon sipòtè finansyèman ou ka pran swen moun nan, gon lòt volè tou. Imigrasyon ap fè rechèch sou ou tou pou wè si w se yon bon moun, swadizan. So, fò w rasire w ke menm si w gon milyon dola, si w pa yon bon moun, paske fò yo pwoteje moun y ap antre an tou. So, gon envestigasyon y ap fè sou ou tou. Men fè kòmsi w se yon bon moun, ou gen kòb dèyè, ou ka antre tout peyi Dayiti si w vle. Amen, amen. Donk, n ap pran sè nou. Kesyon m genyen, e sou afè vaksen an. M sonje lontan gen moun yo leve bonè, gen doktè blan k vin nan zòn nan, y al pran vaksen, yo pa menm gon papye nan men yo menm. Èske vaksen yo di pou pran an Ayiti pou apwouve w pran an, èske fò w pwouve sa? Paske gen anpil moun kòman yo pral pwouve sa? Paske gen moun ki pran vaksen an Ayiti, se blan ki met on tant, y al pran vaksen, èske ou sipoze, I understand COVID-19, yes, men vaksen pa nou an, nou konn pran, ki konn kite mak sou nou an, m pa sonje kòman l rele. Kòman n ap fè pwouve sa? Attestation, attestation, yeah. Si w janm li règleman an, se jis pou ateste ke w pran vaksen yo. So, lè w ap fè dezyèm volè a, w ap oblije ateste ke w pran vaksen ki rekòmande yo. Lè w antre isit lan, yo ba w yon espas de tan pou w al pwouve sa. Gen yon lòt vaksen, tuberculosis, I think, pou w pran. Epi, m gen enpresyon gen yon nonb de tan. Measles, wi, polio, tuberculosis, measles, pou al pran. So, pandan w ap antre Ozetazini, ou pa fòseman, si w janm li bagay yo, correct me if I'm wrong, se jis pou ateste ke ou pran vaksen ke w oblije pran yo. You can go with the next question. Ok. Lòt kesyon ki genyen, èske nan tout sa yo mande pou sponsor a fè a, tankou ede moun nan jwenn travay, ede moun nan al lekòl pou l jwenn lekòl, tout travay ke sponsor a ta sipoze fè, èske l dwe dokimante sa yo pou l kapab pwouve sa, si dans le futur, imigrasyon ta mande èske w te fè bagay sa yo vre, oubyen li pa nesesè? Bon, imigrasyon pa ban okenn repons. Men sa sèlman m ka di, Ozetazini, dokimante tout sa w fè. Yeah, li bon. Wi. M gon kesyon. Nou di ke se lè moun nan rive Ozetazini ke lan imigrasyon ap detèmine si y ap apwouve pewòl la. Si yo pa apwouve l, y ap dirije l vè depòtasyon. Kesyon m pou nou, si moun sa te deja gen yon rezidans an kou oubyen yon papye an kou, èske dosye depòtasyon sa p ap afekte papye ke l te deja gen an kou la? Sa se yon trè bòn kesyon. E se poukisa fò w vrèman pran swen de pwosesis w ap fè lè w ap antre moun nan. Kounye a, si moun nan vin nan pwosesis de depòtasyon, li ka konplike ka a, oke? Se poukisa, si sa rive, ou jwenn yon avoka, paske gen yon seri de fason, petèt, avoka ka pale a jij lan, pou retire depòtasyon an, pou moun nan retounen nan peyi l, kote ke l ka still gen papye rezidans lan. Gen seri de waiver, seri de bagay ke avoka a ka fè. So, se yon bòn kesyon. Sa k rive, si sa rive kote ou bay moun nan refi, kontakte yon avoka le plus tôt que possible pou wè kijan nou ka minimize dega a. Youn nan bagay m vle pale de pwosè a, si nou bay tout verite, m wè li ap vrèman difisil pou yo fè nou sa. Sa vle di, nan aplikasyon w ap mete a, bay verite, fò w sou menm paj avèk benefisyè la, yo menm tou, yo pral konfime enfòmasyon an, epi fò yo pa chanje istwa lè yo rive nan ayewopò a. Sa vle di, si n ap bay verite, nou se bon moun vrèman, nou pase envestigasyon, m vrèman panse ke l ap difisil pou nou rive. That's the worst case scenario. Ou konprann sa m ap di w la? Paske nou pa ekspekte ke sa pral rive, men si l rive, pran avoka epi y ap ede w jere dosye a. Oh, okay, good, good. Is there anything? I just wanted to make sure we're good. So we were done with the questions, right? I hope we did. Okay, we're good with the questions. Okay. Thank you. Is there anything that you wanted to say, Mr. Jimmy? Well, I'm going to have our panelists, we can have them say the last word if they wanted to say something last. Men m reyèlman vle pran tan sa, reyèlman pou m remèsye yo tout. Aprè, wow! Donk, nou konnen kanmenm, aprè yon semèn de travay, donk, jeneralman, anpil moun konn pran dimanch kòm jou de repo yo. Donk, yo dakò vini la pou vin ede kominote a. Donk, o non de non pa m, de Tabernacle de Gloire, de tout kominote a, nou vle di nou mèsi, mèsi, mèsi. I don't know if there is a last word you can all say, from Longina to Cassange to Ruth. If there is a last word. Mèsi ke nou te envite nou. Nou, manm the Haitian Lawyers Association, nou toujou prè pou nou ede epi edike kominote a. Nou konnen gen anpil bagay k ap pase nan WhatsApp, nan TikTok, whatever. Toujou prè pou pale avèk yon avoka. Nou menm, m kwè nou tou lè twa gen kabinè avoka pa nou. Pa egzanp, pa m se Broward County, Florida, Lauderdale Lakes, Askew and Associates. M ap bay nimewo a tou. Nimewo a se 954 56 26 99. Nou lendi a vandredi, 9 è jiska 5 è edmi. Sa, 5 è, sorry, 5 è. 5 è. M la jiska 5 è edmi, men nou p ap jwenn mwen non. Sa vle di 954 56 26 99. Epi m ap fè lòt avoka yo bay enfòmasyon pa yo as well. Yes. And ladies, do you have cards that we can have at the door? Donk, n ap mande yo si yo te kapab mete kat yo à la porte également, paske nou rann nou kont ke enfòmasyon ki bay la yo, se enfòmasyon jeneral. Gen moun ki gen bezwen gen de ka patikilye, donk w ap bezwen jwenn yon avoka pou sa. Yeah. Mèsi ke ou ban m opòtinite sa, paske gen de twa bagay m bezwen di. Premyèman, lè w al wè yon avoka, menm si se pou tèt ou, pou imigrasyon, mezanmi, bay tout enfòmasyon yo. Ok? Paske mwen wè gen seri de ka kote nou te ka ede moun nan konplètman, li pa gen pwoblèm imigrasyon, men li ba w mòso, epi lòt mòso a li pa ba ou l, epi lè y ap vin sitwayen, yo vin gen pwoblèm. Sa se youn. Dezyèmman, m konnen papye imigrasyon, estati imigrasyon, se yon bagay tabou nan kilti nou. Mwen wè yon pakèt timoun ki soufri nan sans sa. Paske timoun yo rantre an yon semèn, yon mwa, 2 mwa, yo pa t konnen ke yo pa t fèt isit. Ok? Epi kisa k rive timoun nan al lekòl, paske Etazini pèmèt ou al lekòl gratwi. Epi se lè yo vin 18 an, yo bezwen al nan kolèj, yo pa ka ale. Epi gen seri de bagay ke moun, manman oubyen papa a te fè depi lè timoun nan de bazaj, kote moun timoun nan te ka benefisye pou l gon estati Ozetazini. Ok? Dezyèmman, ou pa di pitit ou vrè estati legal li. Konn sa k konn rive dèfwa? Lè n al nan CROM. Ok? CROM sa se detansyon kote moun ki fè krim ke y ap eseye depòte. Moun nan ka gen 30 an, 35 an, yo pa konnen poukisa yo fin fè yon krim, yo fè tan yo nan prizon, pou yo lage yo met men sou yo, pou yo al mete yo nan CROM, pou yo depòte yo, paske yo pa t konn estati legal yo. So, silvouplè, etanke paran, frè, sè, matant, monnonk, pale a pitit nou. Paske gen seri de bagay ke n te ka ede etanke avoka, kote nou te ka fò regilarize estati legal timoun nan. Ok? Sa se de. Twa. Nou, etan kòm kominote, m pa ka konprann kote nou nan South Florida, kote Kiben, ok, gen pouvwa konsa, epi nou, etan ke Ayisyen, n pa gen pouvwa. Poukisa n pa gen pouvwa? Nou pa aplike pou sitwayènte nou. Ok? Epi nou chita la, n ap plenyen pou ti bagay y ap ban nou lè eleksyon pase. E ou elijib pou sitwayen. Poukisa w pa fè l? Paske w bezwen tounen Ayiti, m konprann sa. Men gen seri de bagay, gen devwa ou gen isit Ozetazini pou fè. E pran chaj de sa. So se sa m te vle di. Epi finalman, Non, m fini avèk tout sa m te bezwen di, paske sa yo te nan kè m depi lontan. Ok? Epi finalman, mwen se sèl moun nan Haitian Law Association nan nou twa la ki pa gen kabinè prive. Mwen travay pou òganizasyon non gouvènmantal, m gen ase kliyan. So, m p ap bay enfòmasyon, paske m gen ase kliyan. Mwen travay for Americans for Immigrant Justice. Le mardi, nou konn nan Caleb Center. So, si w bezwen wè mwen, se mwen k konn la le mardi, de 9h, non, de 10h a 4h. Epi nan Caleb Center, just, Caleb Center, mwen la. Men pou le moman, m p ap pran ka, m gentan di nou sa. Bagay konsa. Ok? Kreyòl pale, kreyòl konprann. Ok, so, ok, mwen se Ruth Jean. Mwen menm, mwen gen yon biwo prive. Biwo pa m nan se nan Lauderhill, nan Broward County li ye. Nimewo telefòn nou se 954 278 93 32. 954 278 93 32. Nou ede moun nan dosye imigrasyon, nan azil, nan citizenship, ka rezidans, ka maryaj, U visa, all the gamut except for business immigration. Sa ki enpòtan ke m panse Cassandra, Mèt Cassandra gentan pale sou li. Men sa m ta renmen di pèp pa nou, ok? E pa tout moun, men anpil moun, eseye sispann bay manti, silvouplè. Ok? Nan ka imigrasyon, sa ka afekte nou anpil, ok? Sa ka koz yon moun pa ka rantre nan peyi a, e sa ka koz yon moun depòte. Eseye bay verite a. E si w pa konn si w pou bay verite ou si w pou bay yon manti, konsilte avèk yon avoka. Pa konsilte ak moun ki gen dwa ap bay tout moun konsèy, moun ki plen taks pou nou an. Konsilte avèk yon avoka paske nou etidye pou sa. Nou konn lwa yo. Nou konn kijan imigrasyon ap aji lè nou fè yon bagay ki se pa sa l ta ye. Ok, so eseye konsilte avèk yon avoka. Pa tande moun k ap pale nan lari a, "O, pitit mwen te fè tèl bagay, m konnen nyès mwen, zanmi l te rezide, apre yon mwa li antre nan peyi a." Bagay sa yo pa fèt konsa. So, m ta konseye nou tout, tout, en, sispann bay manti si nou konn bay manti, epi konsilte avèk yon avoka avan ou kòmanse yon dosye imigrasyon. Well, thank you for the opportunity to be here. Mèsi pou opòtinite an. Mwen menm, mwen pa yon avokat, mwen se yon DOJ accredited representative, ki vle di ke m se yon non avoka, men mwen demontre avèk Department of Justice ke mwen gen ase edikasyon e eksperyans nan domèn imigrasyon an, ke m kapab provide immigration services. So, mwen gen plis ke 14 an d'eksperyans nan imigrasyon. So, mwen travay pou Catholic Legal Service. So, si nou ale lòt bò, nou ka toujou mande pou mwen, m ka, you know, toujou eseye kijan ke mwen ka ede nou. Youn nan sa ke m te ka di, eseye toujou edike tèt nou nan domèn sa. Tankou pa just, you know, tande sa moun ap di. Ok, like, tankou si nou gen kesyon, si nou pa fin si de sa k ap pase, chèche konnen vrè enfòmasyon, pa depann de sa ke nou tande. Epi, tout dosye imigrasyon pa menm. Just because ou tande sa te rantre fason sa, oubyen sa te fèt fason sa, but se ka pa le ka pou ou menm. So, toujou eseye edike tèt ou avan ke ou al fè yon demann ou yon bagay konsa. Well, avèk se mo, nou vle di panèl la mèsi, mèsi, mèsi. The best panel. You ladies did a great, great, great job. Thank you so much.